On fi de vizyon, on konsakre pou syèl. Mwen se ko-erityè de Kris. Mwen la pou mwen epate plis. You got me tripping ever since I saw you. I went slipping, didn't even know you. Couldn't even breathe without you. That's how I'm feeling. All I ever wanted, you. I'm digging how you got me started. Couldn't even be without you. Bonjour, bonsoir, bienvenue sur channel la, bienvenue, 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 bienvenue. Se pa vrèman yon videyo videyo mwen pote pou nou jodi a, se pa vrèman yon videyo videyo, se nan wout m ye m pral travay. Tèlman m okipe, se pandan mwen nan wout m pral travay la, se sèl lè sa m gen tan. Men pa fache ansanm avè m. M konnen semèn sa, m pa poste videyo vrèman vre. M poste yon youn oubyen yon de. Non, m kwè m poste youn oubyen de, m pa sonje. Men se pa fòt mwen, mwen vrèman okipe, mwen vrèman, vrèman okipe. Men okipe a se pou yon bon rezon. Nan fen lòt semèn, mwen gen yon ti sipriz pou nou. Yeah. So, e pa fòt mwen, padone mwen, n ap wè mwen, trust me, nou gen pou nou wè yon pakèt bòn videyo k ap vini, vini sou nou like bling, bling, bling. E nou menm k ap di, ok, pran yon ti poz silvouplè, twòp videyo. Ok, so videyo sa se pa kòmsi yon bagay espesifik m ap pale. Premyèman, mwen te achte pwodui Ainana, mwen te achte shampoo avèk rens ansanm avèk the peppermint oil, lwil mant nan ansanm avèk lwil womaren an. Mwen te achte li, mwen lave cheve m ansanm avèk li, mwen renmen li so far. Li kite cheve a vrèman souple. Jan m te di nou an, m gen pou m al trese tèt mwen ti très. Men cheve a vrèman swa, mwen renmen li so far. So, mwen kontan sa. So, nou menm ki vle al achte pwodui yo, al tcheke vashti.com pou nou ka jwenn shampoo, rens avèk lwil pa nou. M vrèman renmen jan li ye nan cheve a. Sèlman sa m kapab di, lè m te fin lave cheve mwen an, zye m te wouj anpil, anpil, anpil. So, pa kite zye w ouvè. Mwen menm lè m lave cheve m, se lè m ap benyen mwen lave cheve m, mwen jis vire fas mwen. Kòmsi kote dlo ap tonbe nan shower a, mwen vire fas mwen nan mi an. M pa konnen si m esplike l byen, epi pou dlo a tonbe dirèkteman nan cheve m. So, m te kite zye m ouvè. So, ou konnen se mant li ye. Ou konnen se mant, ou konnen mant e kòmsi prèske se yon Vicks li ye. M pa konn si nou konnen sant nan kapab vrèman, si non w bouche, li ka debouche non w. So, se menm jan, li vrèman sansib a zye. So, fèmen zye w lè w ap lave cheve w ansanm avè l, si w pa vle zye w wouj. Men apre yon 2, 3 minit, wouj la te soti nan zye m. So, m vrèman renmen l, m renmen jan li ye nan cheve m nan. Love it! Dezyèm bagay mwen vle pale, mwen vle pale kòmsi, gen anpil moun ki di konsa, yo renmen m anpil avèk cheve natirèl mwen an. M vrèman kontan pou tout ankourajman sa yo. Mwen menm, m pa vrèman kòmsi, m toujou sanble diferan. Se sa k fè tout kote m al travay, espesyalman blan yo toujou ap di, ou toujou sanble yon lòt moun. Like, you can do so much. Ou ka fè anpil bagay ansanm avèk cheve w. And I'm like, yes. So, m renmen kite cheve natirèl mwen deyò. M te konn met pèmanant, kounye a m pa mete pèmanant ankò. M pa mete pèmanant ankò. Mwen fè natirèl. Men sa pa vle di in the future m pa pral mete pèmanant. Sa depan de jan lavi a ye. Paske kenbe cheve natirèl ou, se yon bagay ki mande tan anpil, ou konprann? Fòk ou gen tan pou pran swen cheve a. Se sa k fè pafwa n ap wè m mete perik, paske mwen bay cheve m yon break, m ka trese cheve m ti kouri, epi mwen mete perik sou li pou mwen soti. M ka trese yo ti kouri a, e pa kòmsi yon ti kouri ki byen, byen, byen fèt. So, m just trese yo pou kò mwen, m pa fè yo piti. Epi kounye a la mwen jis mete yon perik si m pral soti, dekwa pou m kapab bay cheve a yon poz. Oubyen pafwa mwen penyen avèk alonj, oubyen pafwa mwen mete grèf. So ya, m toujou ap chanje tèt look mwen. M Oubyen pafwa m ale nan studio mwen fè cheve mwen straight, mwen kòmsi lise cheve m. So yeah, m renmen chanjman, m renmen kòmsi sanble diferan, etc. Men m se yon moun ki vrèman renmen lè moun rete natirèl. E sa k fè makiyaj, w ap wè mwen pa tèlman mete makiyaj, paske mwen pa, premyèman m pa fò nan makiyaj la, epi dezyèmman, fòk ou pran swen figi w anba makiyaj la. M pa konn si nou swiv Lisa's Makeup. Li toujou fè bèl makiyaj li, but w ap gade figi li san makiyaj, vrèman bèl, ou konprann? Paske li pran swen po a anba makiyaj la. Ou pa ka konte sou makiyaj pou kouvri tout bagay, kòmsi tout tach, tout bagay nan figi w. Fò w pran swen figi w tou. Ou mete makiyaj la pou leve bote a, men fòk ou pran swen bote natirèl ou tou. Ou konprann? Ou pa vle pou lè w retire makeup nan figi w epi pou tout moun met de men nan tèt yo rele anmwey, because they're like, ki moun sa? Yeah. So se nan objektif sa ki fè mwen vin avèk yon challenge pou nou menm, ok? Pou nou menm, ok? So, mwen vle pou nou fè foto, e pa foto, mwen vle pou nou fè foto, I mean, si w pa ka fè videyo, fè foto. Men si w te ka fè yon videyo, l t ap pi bon toujou. Fè yon videyo pandan ke, you know, ou gen cheve natirèl ou, kit ou gen pèmanant nan cheve a, ou konprann? Men kòmsi se cheve w pou l ye. E answit, ou pa bezwen mete makiyaj nan figi w. Ou ka mete yon ti gloss oubyen yon ti bagay si w pa tèlman santi w twò konfòtab pou w pa mete makiyaj la menm, menm, menm. Men si w ta san makiyaj menm, li t ap pi bon. Epi just kòmsi fè yon ti videyo pandan ke ou just ap admire tèt ou, fè ti enteresant ou, like, yes, di ou bèl, di tèt ou ou bèl, I'm beautiful, gad on ti gengenn, gad on bèl ti demwazèl. Yeah, fè ti enteresant ou, di gad on ti nègès, gad on fanm kreyòl, nenpòt sa w vle di a, fè yon bèl ti videyo. Epi si se foto ou fè, mete yon pawòl nan foto, nan, kòmsi, m pa konn si nou gen Snapchat, but kòmsi, si w fè foto a, but fò w ta voye yon pawòl ke w ta renmen di tèt ou, you know, bay yon konpliman w vle bay tèt ou, etc. Epi voye videyo yo avèk foto yo pou mwen menm nan Facebook paj mwen an. Depi w make a komèsyal, depi w make a komèsyal la Dinlove 509, w ap wè paj mwen an monte. Oubyen nan Instagram, Ladinlove. M ap mete yo anba a pou nou menm tou. Pou nou kapab wè, ajoute mwen, epi voye videyo yo pou mwen. Ou ka voye ni videyo ni foto. Epi m ap fè yon videyo ansanm avèk tout foto, avèk tout videyo sa yo ke nou fè pou mwen an. Epi m ap poste li. Yeah, m ap poste videyo a pou m kapab ban nou yon shout out, you know, pou n selebre bote nou, nou menm, team Didin mwen yo, pou n selebre bote nou tout, paske m konnen nou tout se bèl moun nou ye. M konnen. Bèl, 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 bèl moun. Bèl, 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 bèl moun. Gen gason nan channel la tou, men challenge sa se pou medam yo. M ap pote yon lòt challenge pou mesye yo. Yeah, so voye foto yo pou mwen, voye videyo pou mwen, epi m ap mete tout ansanm, epi mwen fè yon videyo pou mwen poste. L ap vrèman fun, m ap vrèman renmen sa. M kwè nou menm n ap renmen sa tou. Fè lòt moun yo wè, you know, fanm ayisyèn sa yo pa jwe, ok? So, se ti videyo sa ke m te pote pou nou menm, se challenge sa ke m pote pou nou menm. M swete ke nou fè challenge nan, m ap tann, m swete telefòn mwen kraze anba videyo, anba avèk foto, ok? Renmen nou anpil, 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 anpil. Nou konn sa deja. Pa bliye pou abòne ansanm avèk chanèl la, ok? Abòne avèk chanèl la si w poko abòne, m pa konn sa w ap tann, vin jwenn Team Didin. Ou p ap regrèt, tcheke lòt videyo ke m gen nan chanèl la, ou p ap regrèt, ok honey? E nou menm Team Didin mwen yo, kontinye pataje videyo ansanm avèk tout fanmi nou, avèk tout zanmi nou, pou n kapab gen plis moun nan Team Didin. Mwen renmen nou anpil, guys. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Ciao, ciao.